jodi an e nan emisyon ki batize e enpòtans metye manyèl nan sosyete an. Jodi an nou ansanm avèk 2 teknisyen, moun yo rele bòs ebenis yo. Yo pral pataje ansanm avèk nou eksperyans yo nan domèn yo a e bon e movè kote e metye ke yo menm y ap egzèse a, epi pale nou de ki efè metye y ap egzèse a li menm fè nan sosyete a. Yo pral sansiblize jèn, paske jodi an se pa mwen k ap fè l, yo pral sansiblize jèn pratike e aprann san konplèks metye sa yo, e yon fason m kapab di pou bese to delenkans avèk banditis nan peyi an, e answit yon fason pou m kapab di chanje eskanp figi lavi ekonomik jèn yo k ap viv nan moman an nan peyi an. Bon, nou ansanm avèk nèg yo la, e mesye, kòman nou ye mesye? Anfòm, nou poze. Rèd. Ok, èske nou kapab prezante nou yon fason pou piblik lan k ap gade an kapab pi byen konnen a kiyès m ap pale an? Bon, mwen menm se Boss John. Ok. Nou ansanm avèk Boss John epi. Bon, mwen menm tout moun konnen m. Ayiti konnen m, m se James. Men non an, tout moun konnen e Papa Dò. Tèt frèt. Nou ansanm avèk James alyas Papa Dò e ki pral pataje ansanm avèk nou e kèk eksperyans yo nan domèn nan. Ok, mesye, depi kilè n ap egzèse metye sa? Bon, yo mwen m ap egzèse pwofesyon sa depi a 16 an m ap fè l. Ok. E ou menm, James? Sa ka gen anviwon yon dizèn ane. Ok. Poukisa se metye sa ke nou chwazi? E paske gen plizyè lòt metye, poukisa se ebenis ke nou chwazi? Bon, pou mwen menm sa k fè m chwazi pwofesyon an, se yon pwofesyon m toujou ap dòmi reve. Se li san m ale pou li, se li m renmen tou. M te rive lekòl m pa t ka kontinye ankò, m pa wè lòt bagay pou m te fè, se li menm. E te gen posiblite a pou m aprann li tou. M te jis aprann li, e li m te chwazi tou. Ok. Alò mwen menm, se yon metye m renmen, e se yon bèl pwofesyon, menm si l gen ti difikilte ou kapab rankontre pafwa. Pafwa ou konn regrèt ke w aprann li, men pafwa tou, ou konn santi w nan ben w, ou konn santi w nan po w. E dayè, avan se pa t li menm ke m te genyen nan plan mwen, men lè m fin aprann li, m vin wè ke m santi m nan mwen menm. Ok. Dakò. Eksplike nou non mesye, ki efè lefè ke nou se bòs ebenis, ki efè sa fè nan vi nou? Oudimwens ki fyète sa ba nou lè n ap egzèse metye sa a, ki se ebenis lan? Nan bon kote, efè l fè, se paske n ap viv yon kote, pafwa lavi an parèt nwa. E lè m vin gade m wè si nou pa t gen sa a kòm zam pou n te batay avèk vi sa a. E pafwa gen move moman, gen jou ou konn leve, e pa menm yon kafe ou ka bwè. Menm yon machann p ap ba w yon kafe lè w se ebenis, e paske l pa konn kilè l ap touche. Men gen jou ou leve, ou te leve, ou te dòmi blanch, epi san atann se swa e pòt ou ki frape oubyen nimewo telefòn ou ki sone, epi se la, epi li pral jou pou ou. E li fè yon pakèt efè, men pafwa tou, nan move kote li, yon kote w ap travay ak kouran, bon ou pa menm ka jwenn kouran pou travay. E pafwa, kliyan an ka ba w fè yon bagay, tankou pa egzanp, m kapab minimize l, yon bwat sekrè oubyen yon bwa rido, ki se ta bagay ki ta pi piti nan pwofesyon an. E sa ka rive, ou menm, ou pa jwenn kouran swa pou bay a bout pòtan. Kliyan sa a swa te ba w 50 goud sèlman pou fè l, li ka manke w dega, li al konprann ke ou la pou travay pou li sèlman. Epi lè sa vin rive anfas ou, ou ka di a bon, ou ka menm mande Bondye lanmò. E pa rapò avèk sa moun nan kapab di w kòm vye mo. E se ni bon kote ni move kote, se sa yo pafwa ou rankontre nan lavi. Sa tou gen kliyan tou ki konn sa k rele travay la tou. Men gen kliyan k pa konn anyen nan travay menm. Semèn w ap bay travay la, semèn nan rekoule w pa ba yo travay la, yo gentan trete w vòlè. Yo ba w tout vye jouman. Men konsa tou gen kliyan ki konn sa k rele travay la, paske se yon pwofesyon a ye. Imajine w lè w pran yon bout bwa pou w ap fè yon seri de mèb de travay avè l. Moun ki konnen sa k rele travay la, Li ka padone w pou semèn nan, men lòt semèn fò w degaje w pou ba ou, pou bay li. Ok. M santi nou eksplike moman ki pi difisil nan metye a. Nan metye a. Donk, kounye a la, ki moman ki pi difisil lè w ap reyalize yon travay, tankou yon chèz, sa nou chita la a? Moman ki pi difisil. Ki etap, m te kapab di ki etap, e pa moman, ki etap ki pi difisil nan pou nou reyalize yon chèz, tankou, pa egzanp, yon chèz? Etap ki difisil pou nou, pi souvan, difikilte nou se pa jwenn kouran pou nou travay. Apre sa, lòt difikilte ou kapab rankontre avèk kliyan an, se ou fin fè chèz la. Pa egzanp, mwen fin fè chèz la, men e pa mwen k ap sable l. Nèg k ap sable a, ou gen dwa remèt li travay la pou l sable, epi li gen dwa pa vini, oubyen tou l gen kèk lòt bagay pa l l ap regle, epi bagay vin koz kliyan an pran ou manti. Men ou menm ou fè chèz lan. Men pou kliyan an, depi ou pa vèni chèz lan, ou pa fini l, ou remèt li li, chèz lan, li pa konn bagay konsa. Sa vle di se difikilte sa yo. Avèk tou, sa kapab rive tou, nèg k ap sable vèni chèz lan, gen nan moman se moman lapli. Sa vin koz ke l pa ka fè l. E se pa bagay ke w kapab fè avèk tan frèt. Ni sable a, ni vèni an, fòk tan cho pou fè l. Sa kapab vin rive, jodi a w di kliyan an misye ap sable l pou l pran l apre demen. Lè misye vini pou l vini, tan an maske. Oubyen lapli tonbe. Sa vle di tout se difikilte ou rankontre, sitou avèk travay yo. Tout sa yo se ka enprevi yo ye. Donk èske, tankou la n ap eksplike moman difisil ki fè moun yo toujou di deyò a ke bòs ebenis, ou di mwens lòt bòs, ou pa an afè avè yo paske lè w ba yo fè yon travay, y ap pran nenpòt konbyen tan pou yo remèt li, yo pa respekte li. Yo pa di l konsa, yo sèlman di e vòlè. Bon ok, yo di sa. Donk èske nou rankontre moman sa yo anpil nan. A chak jou. Chak, mwen rankontre yo anpil. Chak jou. Mwen rankontre yo anpil. Sa kapab rive w jwenn avèk yon kliyan ki konn sa sa vle di menm. Gen kliyan tou mwen m travay pou yo. Tankou ebenis lan, s on ra. Pa egzanp, gen nèg lè w bay fè chèz sa, li wè chèz la ap koute l 1000 goud. Men gen nèg la chèz sa e 500 dola pou l koute l, pa egzanp. Men nèg ki di w l ap koute l 1000 goud la, se yon nèg ki pral rete mize sou yon bout materyo l kapab jwenn, yon rès materyo. Paske l konnen retay materyo ap fè l. Men nèg ki di w l ap koute l 500 dola, se yon nèg ki pral, ki ap fè yon devi pou chèz lan epi ki pral achte materyo a pou l fè l. Ou konprann? Men lè w ap pale, lè nou difikilte, pa egzanp, gen bòs la k annik ale l kloure sa a. Tankou yon chapant, tankou m ta di, yo rele sa koupe kloure. Li fè yon bagay, li fè yon bagay ba ou. Men nèg k ap prepare travay la gentan konnen l prepare devi a, fòk travay la pwòp paske se yon ebenis lan se yon a, fòk mèb lan fen. Se yon bagay ke w kapab ekspoze nenpòt kote. Ou pa ka fè l nenpòt ki jan. Sa vle di fòk ou pran tan pou l fèt. Lè w rive menm nèg k ap sable a, gen de ti kote ou fin vèni l, ou oblije refè yon lòt tchèk mastik ladan l paske ou pa gen dwa wè oken ti erè ladan l li dwe parèt. Sa vle di tout se bagay ki koz ke ou pran yon ti tan anplis. Men nèg k ap fè l, nèg k ap fè l nenpòt jan an, sa pa pou li. Sa vle di menm lè mèb lan fini w ap di o, w ap toujou wè kòmsi moun ki konn mèb lan vre, gen moun k ap aksepte nenpòt bagay nan men yon moun, men gen moun k ap di a sa pa bon. Ok, bon, m konprann ke metye a li menm li gen anje ladan l, li gen moman difisil avèk moun ki pa konprann metye a. Donk si moun nan konprann metye a, se tout bagay prale nòmal. Wi. Ok, metye sa ke n ap egzèse a mesye ki se ebenis, èske li ba nou yon stabilite ekonomik nòmalman, m kapab di nou pa bezwen al fè lòt travay ot ke ebenis lan? Bon, li te kapab, men fò m di w Ayiti, bon, m wè majorite moun Ayiti pa gen sa, pa gen stabilite paske peyi a pa ofri w anyen nan sans sa yo. Ay pwofesyon an pou l ta ofri w, se ou travay, ou fè kòb. Mwen menm m se yon pwofesyonèl k ap, m anvi woule yon machin tou. M anvi, bon menm yon moto pafwa se yon nèg, yon lib w ap mande yon nèg. Oubyen w peye yon taksi. Pwofesyon an li ta kapab, men premyèman kouran an se yon pwoblèm. Kouran an se yon pwoblèm paske se avè l pou n travay, dayè pa gen travay avèk ti bout bagay a men ankò. Manyèl. Pa gen ti sa yo ankò. Kouran se yon pwoblèm. Dayè fòk ou leve, ou jwenn kouran. Pa egzanp la, m jwenn kouran la, travay sa m ap fè l la, depi m gen kouran, yon jou, 2 jou, travay la fèt. Epi yon lòt vini, epi la m gentan konnen, m gon jan ap, sitou avèk, pa rapò avèk materyo yo tou. Ayiti, materyo, nèg ki gen materyo konstriksyon yo, nèg sa yo se koupe kou. Jodi a ou ta ale ou jwenn bagay la yon pri, demen si yo pa bezwen konnen sa, an kont yo mete pri yo vle sou li, e pou ou travay fòk ou achte l. Yon fèy planch chèn kounye la pou achte l se 1000 goud wi. Yon bèl fèy planch pou travay, ou pa ka, si w pran ti kokorat planch lan, ou pap ka travay. Pi piti pou achte yon fèy planch chèn e yo pap ba ou l pa fèy, planch m ap di w la, se yon bagay w ap achte douzèn, bon kòm se douzèn nan, ou ka jwenn li pou 2000 dola. 2300, 2500. Pou w travay. Ou peye transpò pou pote l. Sa vle di ou gentan wè yon travay w ap fè pou yon moun, lè w rele moun nan, moun nan rele w pou fè yon travay, w ale pou ba l devi, ou fin fè devi sa egal avèk tan. Bon, gon bagay ou fin rive w ba l devi, li menm l al evalye l ka yon lòt nèg. Si se kliyan pa w, gen sa tou, gen bon kote metye a tou, gen kliyan pa w ki gentan di bon, m abitye ak misye, m konn misye, se misye ki pou fè travay la. Vle ou pa, menm moun sa a tou, sa kapab rive nan lè pou travay la vini, li pa wè w pou pot travay la pou li, li tèt frèt paske li abitye avè w, li konnen kisa, wi, kisa ke w ka ba li. Pi souvan lè pou fè 50 goud, se la a pou fè 50 goud. Ok, men sa menm m ta renmen nou fè pou mwen, mesye, se, ok, m dakò, e metye a li gen anje ladan l, e menm jan avèk tout lòt metye, ou konprann? E ou sot di yon bagay la ki vrèman enteresan. Isit, nòmalman nou, jèn pwofesyonèl yo pa vrèman gon stabilite ekonomik. M dakò. Men, admeton ke nou pa t ap egzèse metye sa a, nou pa t ap fè anyen. Kòman nou wè l? Paske gen anpil jèn ki la ki di, ok, yo p ap egzèse, pase pou, bon, genyen kategorikman ki di, pase pou yo ta fè ebenis, yo pito pa fè anyen. Chak jou Paske se, ou konprann? Donk, kòman nou wè nou parapò avèk jèn sa yo menm? Ban m di w, metye a, lè nèg la di w pase pou l ta fè ebenis, li ta pito pa fè anyen, se paske l pa ladan l. Men depi w gentan ladan l, se la w ye. Pa bliye chak pwofesyon dwe gon moun ki pou fè l. Pa ka gen yon moun pou w di monchè metye sa a nou p ap fè l ditou. E chak jou anplis w ap wè gen yon moun ki vin fè l. Ou konprann? Paske mond lan pa ka ret san li, fòk li fèt. E lè w vin ladan l, se metye w li ye, se domèn ou li ye. Kèlkeswa sa w rankontre, afwonte nan vi w, se pou w fè l. Se pou w fè l. E nenpòt ti bagay pa ka fèt jodi ak demen. Lè w rive nan domèn sable ou fin fè l, fò w ba l gradè, a kouran w ap ba li l. Sa vle di, sou kèlkeswa kote w pase, peyi a bare w. Se pa pwofesyon an. Se kondisyon peyi a menm, ki pa ba nou menm ki anba a kote ke nou pral pase. Men ki diferan avèk yon jèn ki chwazi pa fè anyen ditou. Sa se li menm. Non, sa se Lè nèg la pa fè anyen ditou, li gen dwa gen yon fanmi l. E pafwa lè l bezwen 100 goud, ki jere l. Men ou menm lè w abitye avèk kòb, w abitye manyen kòb. Jodi a manman m ka ban m 100 goud, demen l p ap ka ban mwen l. Pa bliye depi w nan domèn ou gentan gen fanm, se de bagay diferan. M pa ka gen fanm sou yon moun k ap ban m 100 goud. Men kote m gen pwofesyon an la, m gen dwa chwazi pandan m ap fè salamanje a epi rès planch lan rete m fè yon bifèt pou vann. E konbyen kontra ou jwenn pa mwa? Pa mwa, m ka jwenn yon kontra, men li pa fasil pou jwenn. Yon kontra k nan gou ki ka sipòte w. Ki ka sipòte w, ki ka ede w vre a. Men si se ta pou kontra, ou pa fasil jwenn kontra. Si se ta pou kontra vre, m pa t ap janm travay. Pa fasil jwenn kontra. Kontra pa fasil. Ka jwenn yon ti djòb. Jwenn yon grenn bagay pou fè, men jwenn kontra pa fasil. Pou mwa pase a, m jwenn yon kontra, men mwa sa la, m poko jwenn kontra. M jwenn ti djòb deyò, pa ane, sa ka rive yon sèl fwa, de fwa. Wi. Pa ane? Wi. Sa ka rive yon fwa, de fwa. Ou jwenn lè sa a, ou pral jwenn avèk yon moun ki konnen kisa w ka fè. Ki ba w fè yon grenn bagay. Ki nan pozisyon pou l jwenn kontra, l di monchè e entèl ki kalifye pou fè travay sa. Chak moun gen yon moun ki pou fè w fè 50 goud. Menm bòs medyòk lan n ap di w lan, li gen moun pa l. E gen moun lè l rive sou bòs medyòk la ki di w ke l pa negosye bòs sa avè l paske se moun li, se li k abitye travay pou li, li gentan nan gou l. Sa vle di, gen bagay, tankou afè kontra, bagay, ni mwen ni yon lòt pa gen afè kontra. Si yon nèg t ap jwenn kontra, yon nèg t ap woule yon ti machin. Men li pa fasil. Li pa fasil. Se pa yon bagay fasil. Pa ane. Ou ka fè 5, 6 an tou, Ou pa janm jwenn yon kontra. Wè si jwenn kontra vre, se pa yon kòb vre ou fè vre. Lè yo di w yon kontra, yon kontra kòmsi yon nèg ka defann ou. Defann ou ladann, men se pa yon kòb vre ou jwenn ladann. Anfèt, nou gen dwa pa jwenn, nou gen dwa pa jwenn gwo kontra, men nou jwenn ti mèb ou, ti mèb ou, ou jwenn sal a manje. Donk sa yo se kontra yo ye tou. Wi, bon men tankou yon kontra ki pou reponn avè w, si kay ou bout ke w kapab retire kòb lan ladann. Men yon kontra sal a manje ou ap fè omwen, menm si w ta fè l pou 7, 8 mil dola, ou ka fè yon kay nan 7, 8 mil dola yon moun ba w pou travay. Ou pap kapab non. Pandan planch madriye pral fè travay sa, moun k ap sable a pral bagay. Kouran, etc. Wi, lè w fè sa yo, tankou djòb sa yo, lè w jwenn yo, omwen ou gen dwa chwazi achte yon ti manje met nan kay ou, Ti debouche. ki pou reponn pandan w ap travay la. Anndan sal a manje a, si rete yon ti bout planch, ou ka di monchè m ap fè yon bifèt. Bifèt la ou vann ou se yon 6, 700 dola, epi se ti kòb sa ou pral konplete liv lekòl la achte. Valiz la, soulye a, se konsa sa achte. Men m ta renmen konnen mesye, èske se nou toude nou gen pitit, nou gen timoun? Ya, ya. Èske se ebenis lan ki okipe timoun nan sèlman oubyen èske gen lòt bagay? Mwen pou tèt pa mwen, depi a 16 an, se sa ki pouch mwen lekòl, m vin rive nan yon moman m pa kontinye ankò, m vin gen madanm a pitit se li menm. A nos jours la e li menm wi. M pa fè anyen. Ok. Pou mwen menm se ebenis lan, pa gen lòt bagay. Men m di w menm si w fè 2 mwa, 3 mwa w pa janm manyen yon zouti, pa janm, men yon jou, epi moun pa w la rive sou ou. Èske nou santi nou prè pou nenpòt kontra ke yo ta ba nou? Wi. Bon, nenpòt kontra mwen, se domèn mwen, se djòb mwen, se pwofesyon m. Ok. Se domèn ou, e kèlkeswa sou travay ke w rive a, pa gen ke m pa ka fè l. Se sa k fè tou, tankou w ap wè gen de nèg ki limite. Ok. Nèg la e li ki limite tèt li. Paske pwofesyon an, jan w fè chèz sa, nan 1 an se pa chèz sa k ap parèt devan w. Si w pa ka travay konsa, w mèt di kou l rive nan yon laj, ou pral chita. Fòk ou toujou ap update. Fòk ou toujou ap update. Fòk ou modènize. Se avèk le tan. Paske depi pwofesyon an gentan nan ou, se avèk tan pou fè l. Kounye a la, pa gen katalòg ankò, se sou entènèt tout bagay ap fèt, ke w di moun nan ale, l fè chwa sa l vle a, epi ou fè l ba li. Sa gen nèg lan k pou rive la, ou di monchè, ou rale sa sou entènèt, ou di l te ka ap fè l, tèt li fè l mal, li gen tout maladi li genyen, paske li pa konn ki pwent li pral manyen. Ok. Men depi w gentan nan pwofesyon an, whatever sa k parèt devan w nan, se pou fè l. Ebyen mesye nou pral gen, anfèt pa yon gwo kontra, nou pral gen yon ti kontra ansanm avèk mwen la, paske mwen gen kèk chèz pou m fè pou show media, donk m panse se nou menm k ap fè l. E m pa kwè e kontra pa m nan sèlman n ap genyen, donk m panse atelye an gen yon nimewo stab, kote ke nou kapab jwenn Boss John, nou kapab jwenn Boss James, e m pa konnen kounya la genyen rezo sosyo ki vrèman frekan, èske atelye an gen yon paj e kote ke yo kapab jwenn nou, oubyen èske nou gen yon nimewo kote ke yo kapab kontakte nou? E si moun nan pa Jakmèl, kòm se Jakmèl nou ye, si l pa Jakmèl, èske li kapab kontakte nou alèz? E si l Jakmèl tou, kòman l ka kontakte nou? Bay nimewo an, dimwens bay e paj ke nou genyen an. Nimewo telefòn mwen se 38 06 44 95. Se sou li yo ka kontakte m. 38 06 44 95. Ok. Mwen menm nimewo pa mwen se 31 15 99 60. 31 15 99 60. Nou pral jwenn kontra ansanm avèk RTMS Media. Epi m panse moun k ap gade emisyon sa tou, y ap kontakte nou pou yo ba nou fè travay. Paske m panse ou menm k ap gade emisyon sa, ou trè enterese avèk travay ke mesye yo ap fè an. M pral montre nou travay ke mesye yo ap fè e talè. E se la ke n ap mete yon fen, men jis avan n mete fen an, m toujou renmen fè sa, e paske nou ansanm avèk 2 pwofesyonèl e ki, m kapab di, kalifye nan domèn yo an. E nou konnen sosyete nou an, genyen jèn ki chwazi pa fè metye sa jis paske yo panse se yon metye sal, yo gen yon vye ide de yo. M ta renmen nou tou de an voye yon mesaj trè klè bay jèn sa yo ki chwazi pa fè anyen, pandansetan yo te kapab antre nan domèn sa menm jan ansanm avèk nou pou reponn avèk kèk bezwen, menm lè se pa tout, men reponn avèk kèk bezwen yo pa t ap bezwen sou kont paran yo, sou kont fanmi, sou kont moun ke y ap mande epi yo pa t ap bezwen al fè vye bagay sal nan lari an, kenbe zam eksetera. Bon, pwofesyon an, lè yon moun di li pa ka aprann li, lwa rimine, bagay sa a, se yon pawòl li ye. Pase m leve, kot atelye kote m travay, m te aprann pwofesyon an, se li bòs la fè, l achte tout byen l posede yo. Li voye pitit li lekòl, sa ki nan inivèsite se sou li. Lè yon jèn di l pa konn pwofesyon, se jèn ki leve paran yo te gate yo depi piti, yo pa t aprann yo fè anyen. Yo jis, lè yo vin gran, sa tou rete nan yo menm. Yo pa sou pwofesyon, yo pito mande moun. Gen k lage tèt yo deyò tou nan bwè kleren, fimen bòz. Yo di yo nèg lari yo ye. Men se pa pwofesyon an k pa bon. Pwofesyon an bon. Mwen m di w depi a 16 an m ladan l mwen menm. Lè w ap gade nèg yo deyò a, pafwa sa konn tris, ou wè nèg la rete l fini. Pafwa de nèg ki fèt aprè ou, e lè w ap gade jounen jodi a, nèg yo nan lari a, nèg yo fini epi poutan ou menm ou konn ap travay, ou bezwen moun pou travay. E pa bliye yon atelye, se yon bagay, se yon asosyasyon li ye. Sa vle di, si m ta di e mwen menm sèlman, kote m ka travay pou pèp la? E se sa k fè nou menm, la a, w ap wè, pa gen yon granmoun la a, se jèn gason nèt. Se jèn gason nèt, e moun pa rayi moun, chak jou nou goumen pou sa, pou nou aprann menm nèg k ap vin dèyè a sa. E moun pa rayi moun. Jodi a e djòb John, e djòb John. Se djòb mwen, e djòb mwen. Pa gen kè anfle. Pa gen moun ki pral rayi moun pou sa. Sa se yon mesaj ke m bay avèk tout jèn e tout moun ki nan pwofesyon an tou. Pa gen kè anfle, pa gen kesyon de nèg la te jwenn djòb li, oubyen si kliyan se kliyan w fò w touye l pou li, non. Kliyan an deside ke l p ap travay avèk ou ankò. Se avèk entèl ke l pral travay. Se menm jan mwen menm m rankontre sa, m jwenn de kliyan vòlè sesi sela, epi mwen menm lè konsa m kwaze bwa m mwen ri yo. Mwen pa travay pou ou ankò paske ou gon difikilte avèk mwen, ou pran yon lòt pwofesyonèl ki fè travay la pou ou. Lòt nèg ki jwenn travay pa w la, li gen yon kliyan tou ki gen pwoblèm avè l, se sou mwen l vini. E pa bliye nou menm nou pa sou kont tèt nou. Nou gen Bondye ki fè nou, ki dwe nou. Konprann? Sa vle di nèg w al bay fè travay la paske m konn travay pou ou, m pa travay pou ou ankò. Li menm tou li gen yon kliyan ki li konn travay pou li, li pa travay pou li ankò se mwen li vin jwenn. E pandan moun nan li menm l ap di mwen menm mwen pa bon l al kote yon bon, moun nan menm li kritike yon lòt li vin kote mwen menm kòm bon. Sa vle di nou pa bezwen gen okenn pwoblèm avèk yon lòt moun, lè m di sa m di l pou mason, ferayè nenpòt nèg k ap travay la, dayè nou tout se chèche n ap chèche, pa gen anyen la a. Sa vle di nou wè nan nivo peyi a rive la a, Se lè pou nou youn mete ansanm avèk lòt epi pou n di an n viv antre nou paske nèg ki anlè yo, yo met tèt yo ansanm. Jodi a la, gran nèg sa al kanpe yon machin la, lòt gran nèg la gen dwa pase pye l li pran machin li, l al kote l vle. Menm jan tou, poukisa mwen menm tou si m gen yon zouti la, m gen yon bagay epi nèg la bezwen l nan moman an, li vin pran li. Ann antann nou pou n viv. Men paske nèg yo vle peze kou nou nèt, nou menm k anba a, enben nou menm, ann nou youn anbrase lòt pou n di bon monchè, bon, ann fè lapè a. Ann vanse pou pi devan. Paske peyi a se pa ou menm, peyi a pa pou ou, peyi a pa pou mwen, peyi a se nou. Se peyi nou, se nou ki konn sa n ap fè. Se pa pou di w anvan nèg la ap di w se entèl, se entèl, se entèl. Non, peyi a se peyi nou. Jodi a lari a sal la, ann di monchè, ann netwaye l. Se pa tann lameri bagay, ann fè yon lòt bagay. Nou rive nan yon tan la, fò n fè yon lòt bagay anndan peyi a. Ok. Donk, ou menm ki t ap gade nou jodi an, donk nou te ansanm avèk 2 bòs, Ebenis, ki se bòs John, epi bòs James, alyas Papa Dò, paske fò m di li. Si w vin Jakmèl, ou mande pou Papa Dò, moun nan pa konnen, n konn moun sa a se yon outsider. Ok, se te yon plezi pou nou te fè yon ti pale ansanm avèk nou, mesye. E m remèsye nou e m panse ke sa p ap ret la, sa ap gen kontinite. E ou menm tou ki t ap gade nou, se te yon plezi pou nou te prezante w emisyon sa a ki se enpòtans e metye manyèl nan sosyete an. E ou menm ki se yon pwofesyonèl, ou se yon bòs, nenpòt sa w ye, whatever, ou se yon antreprenè, e ou se yon jèn antreprenè, ou ta renmen pase nan emisyon sa, ou ta renmen nou vizite w, ou kapab rele nou oubyen ekri nou sou nimewo sa yo ki se 46 69 66 61. Epi ou kapab ekri nou oubyen rele nou sou nimewo sa ankò ki se 46 97 30 42. N ap byen kontan pase wè w. Donk, n ap pran randevou pou yon lòt ribrik, pou yon lòt emisyon avèk lòt pwofesyonèl, e kote ke nou toujou kontan pou nou prezante w. N ap kase randevou pou yon lòt emisyon. Babay. Se te emisyon pa w la, Enpòtans metye manyèl nan sosyete a. Emisyon sa fèt nan lide pou dekonplekse mantalite jèn yo pou pratike jan de metye sa yo. Emisyon sa ap pase sou tout paj RTMS Media yo chak dimanch depi l fè 7 è nan aprèmidi. Pa bliye, branche l!